pou m pale w silteplè. Men chèz, chita la. Oh, poukisa w rele m la a? On bagay m anvi di w depi lontan. Ebyen, esplike m non. Yon bèl ti gason, m renmen wè w. Waw, sa fè m plezi cheri. Wè gen yon rezon ki fè w pa kwè m. Ebyen, ban m bèk non. Se vre, m renmen moun ki gen talan konsa. Koute m bebe, koute m. Ou bo ti gason epi w pa imite pèsòn. Eh, ban m lanmou doudou, ban m lanmou. Lè m wè a, tout kò m frisone, ou fè tout san m mache cheri. Anfi, m pa t ka ba w manti sou pwòp tèt mwen cheri. Se sof ke m ta va pa renmen tèt mwen. M ta vle pou tout moun konnen m renmen w. Ebyen banm pèp bebe ou konn se youtube m ye m renmen abònman banm pèp. Se pa tapaj non. M vle konstwi yon avni avè w poukisa w pa kwè m cheri m vle konstwi yon avni avè w. Mwen fè tout sa w vle bebe. Ah cheri ou konn se Facebook m ye m renmen like. M pa vle sa kache. Vin jwenn mwen, banm pèp bebe, banm pèp. Ah, pandan w ap di baw pèp la, m byen gon grangou la. Sa w di m la? Ah wi pitit, depi maten m poko manje. Granmoun yo deplase la m pa konnen kisa yo pral fè, ki bò yo prale. Ki, m vle di w m pa konn ki bò y ale. Ou pa tande sa m di w m ye? Kisa w ye cheri? YouTube m ye m renmen abònman. Lè w pa abònman nan YouTube. Lè w abòne nan YouTube ou pa peye pou sa non cheri.